Prezidan Jovenel Moïse leve tout plim sou do Dominiken yo. Dominiken yo fache kon kong aprè desizyon ke gouvènman li menm li ta pran pou pa t pèmèt fwontyè a li menm li ouvè. Byen ke nou konnen fwontyè a li menm li te deja ouvè depi nan mwa jwen, ebyen Jovenel Moïse fèmen fwontyè a ankò, se yon fason pou l te kapab bay yon repons a gouvènman dominiken an. Nou konnen depi 16 out ki sot pase la, e Sendomeng gen yon nouvo prezidan ki prete sèman, se Luis Rodolfo Abinader Corona. Ebyen misye li menm li pran kòm chwal batay li e fè seri de deklarasyon ke l konnen ke pèp dominiken yo menm yo renmen, yo renmen lè yo tande ke yo pral depòte Ayisyen, ke yo pral mete yon limit a kantite Ayisyen k ap rantre Sendomeng, yo pral mete kontwòl nan travay yo. Ebyen, Dominiken an li menm li renmen tande lè l gen yon lidè k ap pale nan sans sa a. Chak fwa ke yo soti, yo toujou ap fè seri de deklarasyon sa yo, epi Dominiken yo santi yo nan po yo. Men, yo bliye si yo gen yon bagay ke le fwontyè, yon komès antre Ayiti avèk Sendomeng ke yo vle nenpòt jan sa ta ka ye, fò komès la, fò fwontyè a li menm li ta toujou rete ouvè pou yo kapab fè lajan jan yo vle, paske fwontyè a li menm se yon sous de diviz li ye pou yo, paske yo rantre prè de 900 mil a 10 milyon dola ameriken chak ane. Pandansetan, Ayiti se apèn l ap rantre yon 40 milyon dola ameriken. E sitou nou konnen kriz ke Sendomeng ap viv aktyèlman la, pa gen lajan akoz ke kowonaviris frape yo trè fò. Yo dèyè lajan, gouvènman dominiken an te dèyè mete yon enpo, yon resèt fiskal nan nouvo bidjè ke yo pral mete la, men dominiken yo pa t asèpte. Nan sans sa, y ap chache lajan kon chen fou. E sa k fè, palman dominiken an, chanm sena, li te vote yon rezolisyon pou l te kapab egzije prezidan pou l te kapab ouvè fwontyè a. Epi Jovenel Moïse di non, fwontyè m p ap ouvè, ebyen sa li menm li vin fè ke dominiken yo ap voye pye. Mwen pral pataje ansanm avèk nou yon akò, yon kontra, yon chwadizan kontra ke gouvènman ayisyen an li menm li te siyen ansanm avèk gouvènman dominiken an. Se pou la premyè fwa mwen wè kontra sa a. Ebyen mwen vle pataje l ansanm avèk nou. Nou konnen depi Ayisyen li pran yon desizyon konsa, e lè sa yo kòmanse ap di seri de bagay ke Ayisyen li menm li engra, Ayisyen sesi, Ayisyen pa konnen lè moun ap fè byen pou yo, òd men k ap bay, men k ap ba yo manje a, se li menm y ap mòde. Se konsa, chak fwa ke, kòmsi nou menm Ayisyen nou pa gen dwa pou nou kapab pran kenn desizyon, yo menm yo kapab fè sa yo vle, yo maltrete w, yo di w sa yo vle nan peyi yo. Men kan ou menm lakay ou, ou pran yon desizyon an granmoun, jan Michel Martelly te konn fè a, ebyen, e lè sa yo tout kòmanse voye pye, yo trete nou de tout sòt, de tout epitèt, de tout kalite, de tout kalifikatif. Ebyen, mwen pral pataje ansanm avèk nou yon pakt ke yo di Ayiti te siyen ansanm avèk Sendomeng. Yo pibliye pak sa yè vandredi ki te 9 out la, kòm n a pral wè la, Pacto con Haití. Ebyen, yon pak ansanm avèk Ayiti. Mwen pral eseye tradui pak sa pou nou, akò sa ke Ayiti te siyen ansanm avèk Sendomeng nan yon ti rezime. Dapre akò sa, gouvènman ayisyen an dwe peye gouvènman dominiken an pou chak grenn ayisyen ilegal ke l pèmèt Sendomeng, Ayiti dwe peye Repiblik Dominikèn pou chak grenn ayisyen, byen ke nan tèks sa ke m pral pataje ansanm avèk nou an, yo pa di konbyen kòb pou Ayiti li menm li peye yo. Ebyen nou pral li ansanm avèk nou. M pral li, m pral tradui pou nou. Ante el gran desasiego de haitianos ilegales que han registrado en las últimas semanas en la frontera, devan kantite ayisyen ilegal ki rantre Repiblik Dominikèn nan dènye semèn ki sot pase yo la, ebyen gen anpil sektè nan lavi nasyonal Repiblik Dominikèn nan, yo menm yo vle pou gouvènman dominiken kapab kòmanse ap depòte ayisyen yo. Ebyen akoz ke peyi a li menm li pa kapab chaje ansanm avèk kantite de imigran ayisyen sa yo, sa ki vin bay yon souf. Dènye deklarasyon ke gouvènman li menm li te fè, li di yo pral kòmanse avèk depòtasyon ayisyen. Sa se tradwi m ap eseye tradwi pou nou sa ki di la. Ebyen, Malta Dominguez, Malta Dominguez, ke se yon aktivis e dirijan ki fè pati de gwoup kowalisyon nasyonalis ki pa vle wè ayisyen an Repiblik Dominikèn, ebyen, li voye yon lèt ke José Diminini, José Diminisi, li menm li ekri, kote nan lèt sa, li voye lèt sa bay yon jounal ki rele El Nacional, kote ke li di konsa, Sendomeng avèk Ayiti, yo te siyen yon akò, yo te siyen yon pakt ki etabli seri de kontwòl strik kont prezans ayisyen ilegal an Repiblik Dominikèn. Ebyen, nan yon segman nan lèt sa, nou kapab li pou ou, nou pral tradwi pou ou. La República Dominicana no debe aceptar en su territorio a ningún haitiano ilegal porque fue acordado en el pacto contra, en donde Haití se compromete a indemnizar al país por cada haitiano ilegal en territorio nacional. Il faut comprendre que la République dominicaine, li menm li pa dwe aksepte sou teritwa pa l la, kenn ayisyen ilegal, paske sa li menm yo te akòde sa, yo te gen yon akò avèk Ayiti nan yon pakt ke yo rele el Pacto del Conde, kote ke Ayiti li menm li dakò pou l kapab endemnize, pou l kapab peye a Repiblik Dominikèn pou chak grenn ayisyen ilegal ki sou teritwa nasyonal yo a. Ebyen, gouvènman dominiken an, li menm, sèl sa ke l sipoze fè, se pou l kapab aplike dokiman sa a. Akò sa ke li menm li te siyen ansanm avèk Ayisyen an, avèk Ayiti a, li sipoze aplike l, mete l an aplikasyon, se jis pou y no dar ningún tipo de documento. Li di konsa, akoz de pak sa, Repiblik Dominikèn non sèlman li sipoze aplike dokiman sa, men li pa sipoze bay okenn Ayisyen kenn dokiman, ani, e pa sèl Ayisyen k ap, pa egzanp, nou wè plan nasyonal de regularizasyon ke Dominiken te fè, di Dominiken pa t sipoze fè sa, menm Ayisyen ki fèt sou tè nasyonal la, ebyen, yo pa sipoze bay kenn dokiman pou kenn ti Ayisyen ki fèt sou teritwa pa yo a. Yo di Ayisyen ki rive, ki Sendomeng de fason ilegal, se daprè dokiman sa ke yo fenk mete deyò la, aprè ke gouvènman ayisyen li ta pran desizyon pou fwontyè a li menm li pa ouvè. Epi pi ba, yo di konsa, nan atik 14 dokiman sa, Para su sanción definitiva, el presente acuerdo está sometido a la Comisión Permanente con asiento en Washington. Ebyen yo di, akò sa ke yo menm yo te siyen an, pou l kapab gen yon sanksyon definitif, ebyen yo prezante akò sa, yo te prezante l devan komisyon pèmanan nan Washington. Sa ki pou wè ansanm avèk dwa de moun, pati nan Nasyonzini li menm k ap goumen pou kesyon de dwa migran yo. Sa se kèk bagay ke nou te kapab li pou ou nan swadizan pak sa ke gouvènman ayisyen li menm li te siyen ansanm avèk gouvènman dominiken an. Yo di, una vez sometida esa constancia de la conciliación, el acuerdo será sometido al procedimiento establecido por las leyes de uno y otro estado. Sa vle di ke nou pa konnen èske akò sa ki te siyen an, èske palman ayisyen yo menm yo te voye je sou li, èske yo te sanksyone l, èske palman dominiken an li menm li te sanksyone l, paske se sa yo di la konsa, yo di yo t ap soumèt li a palman an, pou yo te kapab wè, pou yo te kapab di mo pa yo ladan l. Sa se youn nan reyaksyon ki te tonbe yè vandredi ki te 9 oktòb sou desizyon gouvènman Jovenel Moïse li menm li te pran pou l pa t pèmèt ke fwontyè a li menm li ouvè, kote fwontyè a li menm li konstitiye yon gran sous pou la Repiblik Dominikèn kote yo rantre, kote Sendomeng li menm li rantre anpil lajan sou fwontyè a. Ebyen sou sa, jan yo t ap file, yo t ap file lang, yo ta pral kòmanse rantre lajan e depi yè vandredi a, men malerezman sa li menm li pa t kapab fèt akoz ke desizyon ke gouvènman Jovenel Moïse li menm li te pran. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou, se toujou zanmi nou Mercidieu ki te fè e ki toujou la pou kapab enfòme nou de tout sa k ap pase, sitou an Repiblik Dominikèn, e nou te genyen sipò de la Familiale.